Cheri, m konprann tout sa w di, manmi. Konprann? Men w konnen papi renmen w anpil. M renmen w anpil, cheri. Bon, m pa regrèt m te rankontre avè w nan vi m. Ou ban m 3 bèl pitit ke m vrèman renmen e m vrèman, vrèman apresye. E m panse ke m ap fè tout sa k depann. Ou konn sa m renmen nan ou, cheri? Depi lè m avèk ou, ou pa janm fè m fache, ou pa janm twonpe m, ou pa janm fè m yon ta de bagay. Ok? Pou jiskaske nou arive gen 2 bèl pitit ansanm, mon amour. Wè? Mèsi, tande. Alo? Alo? Wi, alo? Wi, kote w ye la, cheri? Cheri, m nan wout, m ap vini a timoun yo, wi. Dat m ap tann ou, m bezwen sòti. Ok? M lakay la, m ap tann. Ya, m ap tann ou kounye a lakay la. Anben, ok, dakò, m ap vini. Ya. Pa t travay. Se ti pòch. Sa k pase boul grenn mwen afè pa mwen. Ah, pa t travay. W ap fè chabon wi. M ap fè chabon. Gade kon ou gen talan wi, kiyès ki montre w fè chabon sa? Ah, papa m. Mesye Ti Bòs, ban m fè yon kou non. Lafarin pa mete w. Ban non, m mèt ban mwen, m ap degaje mwen. Lafarin pa mete w. Se pa yon sèl jou ou te leve w konn fè l non Ti Bòs. Se moutre yo te moutre w li epi jiskaske w fin bon. Ban m fè yon kou. Men non, m pa gen tan pou m fè yon kou. Non, non, ban m fè yon kou. Yeah, ap tann nou lontan. Mwen nan wout cheri. Bonswa pitit fi m. E papa, e mwa. E papa, e cheri. Mia, fè ti chita non. Kòman nou ye? Sa k regle nou? Se. Cheri, ou wè timoun yo? M swaf timoun yo anpil pou m viv ansanm avèk pitit mwen. Pou m bò kote pitit mwen, pou m ap ba yo lanmou, pou m ap ba yo love. Cheri, m konnen sa pral deranje w. M konnen sa pral ba w anpil pwoblèm. Men m ap fè yon fason pou m wè ki estrateji m te ka met sou pye, yeah, pou m kapab rekipere tout pitit mwen. Pou tout pitit mwen avèk mwen. Imajine w, m gad gwòsè yon kay m ye pou kò m m ap viv. E swa w kite Reginald, ou vin viv ansanm avèk mwen, avèk timoun yo, oubyen ou fè sa w ap fè a. Se mwen menm, fò m jwenn pitit mwen pou m viv avè yo. Èske w konprann sa m di w la? Men cheri, m pa ka kite Reginald paske m marye. Marye ou pa, men timoun yo se pou mwen yo ye, cheri. Èske w tande sa m di w la? Waw, cheri. Bon, franchman, m pa konprann. M pa konprann anyen. Ok. M ap jwe tout jwèt pou m wè kòman m ka rekipere pitit mwen ankò yon fwa. Epi dan. You know? Manman, ou prale kay granpapa nou avè nou? Wi, Reno, kay papa nou prale, kay papa nou. Bonswa, papa. Bonswa, pitit mwen. Kouman nou ye? Bonswa, granpapa. Wi. Pitit mwen, kouman w ye? Nou vin wè w. Wi, papa, mwen mennen timoun yo wè w. Oh, enben, men chèz nou, fè ti chita. Timoun yo vini wè mwen. Men non, Mia, fè ti chita. E mwen, m ap rete kanpe. Ban m chita bò kote w la. Mi a. Reno, kouman w ye a lekòl la menm? Sa w fè a lekòl la? Kouman sa ye? Papa, m ap kraze bèk mwen wi, gran papa. Ou konnen se nan lekòl Kapwa Lamò m ye, e ane sa Kapwa Lamò rèd anpil, yo egzije w, m oblije kraze bèk mwen pou m wè si m ka pase wi, gran papa. Wi, se sa pitit mwen, se sa. E ou menm menm Mia, kouman sa ye? Kouman w ye a lekòl la? M ap frape tou wi, gran papa. E apre sa ou menm Malim, w ap fini sou pye m, w ap fini, w ap chèch, w ap deperi. Kisa k ap pase menm? Èske sa k ap di pale a papa w, sa k ap pase menm w ap fini sou pye? Nicoline, al jwenn manman nou, al jwenn manman. Papa, mwen gen anpil pwoblèm. Gen yon pwoblèm k ap domine m anpil. M ap gen pou m pale avèk ou sou sa, tande papa. Cheri, ban m di w cheri. Pa bliye nou gen Reno k ap avanse an aj. E nou genyen Mia, e nou Kweline. Cheri, ki pwojè pou nou ta dwe planifye pou timoun yo, pou avni timoun yo? Sa w panse? Pale avè m pitit fi m. Sa l do ye? Ki pwoblèm ou genyen? Nou mèt pale avè m alèz avè papa w pitit mwen. Wi papa, jan m te di w la, m gen anpil pwoblèm. M gen yon pwoblèm k ap domine m, men mwen potko janm jwenn posiblite pou m te di w sa papa. E si w ta wè m mouri tou papa, se pwoblèm sa k tiye m. Pale avè m pitit fi m. Ki sa l do ye la? Ki pwoblèm ou genyen? Ou mèt pale avè m. Papa, ou konnen nan 3 timoun mwen yo papa, gen 2 ki pa pou Reginald ladan yo papa. Tande cheri. Tande. M renmen w anpil. Tande mon amour. E m ap travay di pou ou. Papa fè tout bagay pou ou, mete w lekòl. Ah. M renmen w anpil. Mali, an se ou k fè travay sa, ou marye a mesye a, ou nan kay avè l, ou gen 3 timoun gen 2. Wè si, kòm ou granmoun, men se mwen kwè sa m ta fè w. An se sa w fè? Bon, m p ap ka fè anyen pou ou. M konn Reginald, pawòl sa tonbe, tonbe nan bouch li, l ap fout touye w, li tou fin avèk sa. An se sa w remèt Mali. Ou gen 2 nan timoun yo k pa pou Reginald, e pa vre? Ah! Pa gen pwoblèm. Sa pa rele m sou li, kèlkeswa sa k rive, e pa mete pye devan pòt mwen. M fin avè ou. Papa, kisa w oblije ap reyaji avè m dwòl konsa, papa? M oblije reyaji konsa ansanm avèk ou, paske m konnen se chen k konn nan sitiyasyon sa. Se chen k ap fè pitit pou plizyè mal chen. M pa janm panse si se sa w ta fè m. M ale, mwen fin avèk ou. Pral gen zen nan vil la.